Bonswa tout zanmi telespektatè, entènot ki toujou ap swiv nou sou YouTube. Jodi a nou vin prezante yon tematik ki ase enteresan, kòm w kapab konstate ke mwen menm m gen mayo Ajantin sou mwen. Si w wè m gen mayo Ajantin sou mwen, se pa paske mwen renmen Ajantin, sètènman Ajantin se yon bèl ekip, e nou pwofite di adye a Diego Armando Maradona e nou swete fanmi l yon trè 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 kòdoleyans a lejand foutbòl sa e ikon sa ke Ajantin e espesyalman klèb li t ap jwe an Itali ki se Nap te konnen. Jodi a nou pral prezante w 2 platfòm. 2 platfòm paryaj an liy ke an Ayiti jèn yo jwe anpil. Sètènman anpil jèn deja fè konesans avèk Paryaj Pam. Paryaj Pam ki ansyen sou teren an, ki an kote ke gen anpil moun ki deja konnen e li gentan rive nan plizyè pwovens. Men jodi a nou pral prezante yon lòt platfòm an liy ki se Goldcash, kote ke ou kapab parye sou platfòm sa tou, ou kapab jwe e nou pral montre w ki diferans ki genyen ant lè ou jwe sou Paryaj Pam, ki avantaj w ap jwenn, avèk lè ou jwe sou Goldcash, ki avantaj w ap jwenn. Fò n di w byen, Paryaj Pam se sistèm paryaj an liy ki pi ansyen an Ayiti. Bon, lè m di pi ansyen an, sètadi ke ki popilè dan le tan. Men, de nos jours, gen anpil, anpil, anpil lòt platfòm ki pran nesans, tankou genyen Krezi Paryaj, gen Paryaj Lakay, gen Ann Parye, gen Goldcash. Men n ap pale de lòt yo nan yon pwochèn sòti. Jodi a espesyalman n ap pale de Paryaj Pam, Goldcash, kijan de sistèm parye sa yo ye, kijan lè w parye sou Paryaj Pam ou kapab jwe pou genyen, kijan lè w parye sou Goldcash ou kapab jwe pou genyen. Rete sou videyo a, w ap jwenn tout detay sa yo. Pa bliye pou w ankouraje nou fòk ou abòne avèk chèn nan, fòk ou klike sou ti klòch notifikasyon an e pa bliye kite yon kòmantè si w apresye travay ke nou fè a. Ok, c'est parti. M pral montre nou dabò kijan ou kapab jwe sou Goldcash. La, mwen jis al nan navigatè YouTube la, mwen ekri Goldcash. Gade pou n wè. Mwen ekri Goldcash. Ok, la, m ap moute sou sit la dirèkteman. Nou ap wè sit la. Mwen kòmanse avèk Goldcash, m pral montre nou diferant fason ke nou kapab jwe. La, si w ap gade sou ekran an, w ap wè se mwayen ke ou kapab itilize pou rechaje Goldcash ou. La, n ap gade gen yon kòd otomatik ki se etwal 202, etwal 32, etwal 794, etwal montan an, etwal nimewo telefòn ou plis pin moncash ou. Rechaj la li fèt minimòm 100 goud, men se mwayen pou kapab rechaje kont Goldcash ou avèk moncash. Mentnan sa pou n konprann ankò, se ke nimewo telefòn ke w ap itilize avèk moncash la, fòk se li menm ki anrejistre sou kont Goldcash la. Sètadi ke ou pa ka rechaje kont Goldcash ou avèk rechaj otomatik moncash la avèk yon lòt nimewo telefòn. Ok, m panse sa nou byen konprann sa. La, ann ale. M ap konekte sou kont mwen an pou m kapab ede nou konprann. Bon, la, telefòn mwen an, li rekonèt Goldcash la, li anrejistre modpas la. Mentnan la, mwen sou Goldcash. Kounye a la, si m vle jwe, w ap gade, mwen prale la, m ap klike, m klike la, ou wè li ban m plizyè opsyon, li ban m foutbòl, baskètbòl, tenis, volebòl. Ok, ann di ke m ap chwazi foutbòl. Mwen chwazi foutbòl. Ok, la. La, ok, la yo ban m diferant konpetisyon ki genyen. Tankou jodi a, gen Lig dè Chanpyon, m ka chwazi Euro 2020. Gen Lig dè Chanpyon ankò, ki se konpetisyon, yo, la, nan pati sa, y ap mande m ki ekip ki ap chanpyon. Gen Europa League k ap gen pou jwe demen si Dye ve. E gen diferant chanpyona, tankou an Angletè, n ap gade la, tout chanpyona ki gen an Angletè yo, an Espay, an Almay, etc. La, ban m eseye fè yon paryaj pou m kapab pèmèt aske nou konprann sa k ap fèt la pi byen. La, mwen chwazi Lig dè Chanpyon pou pi senp. Ok, nou gade la, nou wè Ajax Amsterdam, Atalanta. Mentnan, mwen klike sou rankont sa. Lè m klike sou rankont sa, ou pral wè diferant posiblite ki genyen e m pral montre w diferans ki genyen nan Goldcash ke paryaj pa m pou kont pa l li menm li pa genyen. La ou wè yo tou di m konsa ke yo prezante match la, yo di m match la poko kòmanse. Yo prezante on fich teknik de 2 ekip yo. Si m vle, m ka al gade on videyo de fich teknik la, m ka gade wè. Gen posiblite pou statistik, ou ka gade fas a fas yo fè deja. Tout sa yo se bagay ki pèmèt aske ou gen yon konesans de match la anvan w parye. La ankò, tou depann de ou menm, m pa ka chwazi. La a, ou kapab chwazi viktwa Ajax, viktwa Atalanta, doub chans Ajax, doub chans Atalanta. Lè m di doub chans lan, se nul oubyen viktwa de menm kote. La ankò, ou ka chwazi nonb de bi. La a, se plis oubyen mwens. La a, si m chwazi klike sou pati ou wè ki agoch la, ki make 1.5 lan, sètadi ke mwen di ap gen 1.5 gòl nan match la, ki egal a 2 gòl. Si m klike nan lòt bò pati ou wè ki adwat la, mwen di ke p ap gen 2 gòl nan match la. Se konsa l ye, si n desann anba tou, w ap jwenn, ou ka di Ajax ap fè yon gòl, ou ka di Ajax ap fè 2 gòl, Ajax ap fè 3 gòl. De mèm pou Atalanta tou, ou gen dwa di Ajax p ap fè gòl, ou gen dwa di Atalanta p ap fè gòl tou, etc. Si w desann anba nèt, w ap wè tout mwayen ki genyen pou ou parye. Mwen soti la, ban m gade pou m wè si m pa gen yon lòt fason pou m ka montre nou. Paske maten an la, yo te prezante klasman yo. Lòt bagay ke l bay ankò, ou gen dwa parye sou yon match, epi yo di w men ki klasman ekip sa nan peyi kote l ap jwe a. Ban m chèche pou nou, ban m chèche yon chanpyona petèt ki bay, ki tou bay, men nan ki pozisyon ekip la ye nan chanpyona kote l ap jwe a, ok. Tankou la, ok. Ban m gade, la se diferant match ki genyen, la se match ki live. Bon la, ban m gade pou nou, ok. Ap gade, ban m tounen nan foutbòl ankò. Ligue des Champions, ok. La ankò, nou toujou nan Ligue des Champions. Ban m gade Paris Saint-Germain an, si yo pa di m men ki pozisyon Paris Saint-Germain ye. Ok, ban m gade. Malgre mwen sit la gentan retire l. Ok, sa yo se diferant avantaj ki genyen nan Goldcash. Pa egzanp, m pral montre nou yon lòt bagay ankò ki gen nan Goldcash. Ban m ale la nan pati kont mwen an. Ok, m pral nan istorik. Ok, paryaj an kou. Ok, sa se yon paryaj ke m fè jodi a la. Mwen fè paryaj la pou match k ap jwe jodi yo. Sa ka rive ke mwen fè yon kantite viktwa, nan kantite viktwa ke m fè a, m estime gen yon lòt match ki rete ki pa fyab. Lòt match ki rete ki pa fyab la, m gen dwa pa chwazi kontinye l. La a, si w gade match mwen an, m te jwe pou 100 goud, m poko menm jwe, Goldcash gentan ofri m yon posiblite cash out. Cash out la, kisa l ye? Ou gen dwa te fè yon fich ki t ap vini 5000 goud, on egzanp. Ou te fè fich la pou 10 match. Sa ka rive w genyen 6 match epi ou bezwen kòb ou, Goldcash ap ofri w posiblite pou retire kòb 6 match ou genyen yo. A kondisyon ke fich sa li ap anile nèt, y ap peye w 6 match yo. Sa a se yon lòt diferans ki genyen nan Goldcash ke pa gen okenn lòt sistèm paryaj an liy an Ayiti ki bay avantaj sa. M espere ke nou konprann, ban m retounen nan akèy la ankò pou m kapab re-eksplike nou yon ti bagay. La a, ok, ban m gade, la, si m al nan premye lig la, tankou la, yo di m ke Manchester United ap jwe avèk Manchester City. La, mwen klike sou match sa pou m parye, paske se lè m klike sou match la, y ap ban m statistik yo. Ok, vwala, men sa m t ap eksplike nou nan kòmansman videyo a, nan kòmansman eksplikasyon ke m t ap ban nou pou Gold Cash la. Wè la, yo di w Manchester United, li an sizyèm pozisyon, li gen 19 pwen. E la ou di Manchester City, li an setyèm pozisyon, li gen 18 pwen. Sa a se yon bagay ke World Cash ofri pou pèmèt ou gen yon ide de estatistik ekip la. Bon, se pa yon estatistik ki o konplè ke li ye, men li pèmèt aske ou wè nan ki pozisyon ekip la ye nan chanpyona ke li pral jwe a. Sa a li fèt pou chanpyona lakay yo tou, li fèt pou Lig dè Chanpyon. Banm eseye gade pou m wè si li pap moute pou Lig dè Chanpyon an kounye a. Ya, banm gade pou m wè, paske sit sa a se yon sit ke yo fè mizajou ladan tanzantan, malerezman yo pa moute. Alò, m espere ke atravè videyo sa a, nou konprann. Banm ouvè yon lòt match ankò pou m eksplike nou. La a, w ap gade, w ap gade, l ap ouvri la, se Liverpool k ap gen pou jwe avèk FC Midtjylland. Midtjylland se yon klèb, bon, petèt ki, pou mwen menm, ki pa t vin regle anyen nan Lig dè Chanpyon. W ap gade la, si ou vle, ou kapab jwe viktwa Midtjylland. Si ou vle, ou kapab jwe viktwa Liverpool. Konsa tou, ou kapab jwe doub chans, ki se, w ap wè, w ap tou wè yo make, se avantaj sa sit sa ofri. E la ankò, si w vle, ou kapab jwe total gòl k ap gen nan match la, èske ap gen 5, èske ap gen 2, èske ap gen 3, etsetera. Ou kapab jwe total gòl on sèl ekip ap fè. Vwala. Total gòl pou Liverpool. La ou kapab jwe andikap, ou kapab mete Liverpool te kòmanse a 1-0 deja. Konprann sa, ou kapab mete Liverpool te kòmanse a 2-0 deja. Tout sa yo se opòtinite ki ofri pou parye, konprann sa m di w la, anndan match la, ki kapab pèmèt ou fè lajan. Mentnan, kisa ki pral pèmèt ou fè gwo kòb? Ban m pran ti egzanp, yon lòt egzanp pou nou ankò. Sa k pral pèmèt ou fè gwo kòb, ban m moutre nou. La a, prenon pa egzanp, m di Ajax ap genyen. M di Midtjylland ap genyen. M di Paris Saint-Germain ap genyen. M di Bayern Munich ap genyen. M di Red Bull Salzburg ap genyen. M di Real Madrid ap genyen, m di Inter ap genyen, m di Manchester City ap genyen, m di Olympiakos ap genyen. Tout sa yo se chwa ke m fè. Sa se yon egzanp m pran, e pa yo m di k ap genyen non. Mentnan, epi m desann la, m klike sou seleksyon. M klike sou seleksyon. Epi mentnan, lè m rive sou seleksyon la, w ap gade la, yo di m kot la, li 234. M ap moutre nou. Ok, ann pran egzanp, mwen mize 100 goud sou kot la. Ou wè la, lè m mize 100 goud, si tout sa m te chwazi anlè la yo, se yo menm ki soti, sètadi ke m ap fè 23 488 goud. Ou wè, m jis chwazi 9 match. Si tout sa m chwazi nan 9 match yo, selon wotè kot la vin ye a, m ap fè 23 488 goud. Alò, mwen espere ke nou konprann Goal Cash la, malgre ke gen des eksplikasyon ke m pa bay, apwofondi ke m pa bay. M espere ke nou poze kesyon an kòmantè, konsa m ap ka ede nou konprann plat. Mentnan nou pral pati avèk paryaj pa m. E la, m ap fè menm egzèsis la. N ap pati avèk paryaj pa m. M annik ekri paryaj. Paryaj, paryaj. Ok, ann ale. Paryaj pa m dot com. Ok. La, y ap voye m sou sit la dirèkteman. Ok. M ap klike sou login, mete nimewo telefòn mwen, modpas mwen, bon. Pa m yo, menm yo tou anrejistre otomatik sou telefòn nan, paske se yon iPhone ki nan men m. E anprent dijital mwen li anrejistre avèk tout modpas yo. Ok, mentnan la mwen konekte. Mwen konekte la. Ok. Mwen konekte, ann gade la. Ok, la nou nan, n ap al nan akèy la. Esport de luxe, nou klike sou Esport de luxe la, epi kounya la, nou klike sou play. Nou klike sou play, epi la, l ap voye nou egzakteman sou platfòm kote ke nou kapab jwe. Ok, la m panse ke n ap gade. Sa se pou moun ki gen difikilte pou jwe sou nouvo sistèm paryaj pa m fè a. Paske kounya la, platfòm paryaj pa m nan chanje. Ann gade la, la se yon match RB Salzburg fas a Atletico de Madrid. Ann klike sou match sa pou n gade. ap gade, ok, men li. Nou wè kot pou Salzburg la, li 3.65. Epi kot viktwa Atletico Madrid la, li 2. Si m ap chwazi doub chans pou Salzburg, l ap 1.86. E pou Atletico, l ap 1.29. Si m ap chwazi di ke youn nan yo ap bat, non, doub chans Atletico a li 1.31, padon. Si m ap chwazi 12 la, kote ke m di nenpòt nan yo ap bat, l ap 1.29. Ok, la, m gen dwa di andikap nan tan reglemantè, m gen dwa mete plis de gòl pou yon ekip, m gen dwa mete, etsetera. La, se fason nouvo platfòm Paryaj pa m nan vin ye a. Alò, ou menm si w te gen difikilte pou jwe, m panse videyo sa a ap ede w tou. La, w ap gade, si w ap gade anlè a la, match yo tou pwojte. La, ban m fè yon ti egzèsis ki senp ansanm avè nou. Ann di ke mwen chwazi viktwa Salzburg. Ok? Sa vle di ke mwen seleksyone yon pari. M vini la ankò, la se Inter de Milan k ap jwe avèk Shakhtar Donetsk. M chwazi viktwa Inter. M avanse toujou, gen Olympiakos avèk FC Porto, m chwazi viktwa Olympiakos. M ap avanse toujou, la m chwazi viktwa Manchester City. La m chwazi viktwa Real Madrid. Bon, yo di m plis evenman. La m al chèche la, m klike sou more. Yo ban m Bayern Munich, m pran Bayern Munich tou. M pran PSV, m pran sa yo, fò m di nou byen tou sa yo se match. La, lè w rive la, se match Europa League yo tou mete anba. M chwazi match Europa League yo, m pran Young Boys, m pran sa yo, m pran tout sa yo, etsetera. La, sa gentan ban m on kot ki enpe avanse. Diferans ki gen an, se ke Paryaj pa m li menm, ban m remoutre nou sa ankò. Ban m ede nou gade l. Se ke Paryaj pa m pa afiche pozisyon ekip yo. Wè la, RB Salzburg sa, li twazyèm, li gen sèlman 4 pwen. Atletico Madrid gen dezyèm, li gen 6 pwen. Epi nan gwoup sa, se Bayern Munich ki premye. Si ou te sou Goldcash, Goldcash t ap tou montre w ki pozisyon ekip la nan Lig dè Chanpyon an. Mentnan, lè w vini la, la, Paryaj pa m li menm, li pa ba w tout detay de ekip yo. Ok, ban m fè yon ti soti ankò pou m kapab mete nou yon ti jan alèz. Ban m, prenons pa egzanp, ban m kite Lig dè Chanpyon. M pral nan lòt bagay pou m moutre nou ke, wè la, lè w soti, lè w fèk antre sou aplikasyon an, ou menm si w gen difikilte pou jwe, w ap klike sou Esport Deluxe. Epi w ap klike sou Play. Lè w fin klike sou Play kounya, w ap gade, l ap voye w sou yon lòt, bon, yon lòt platfòm ki anndan sit Paryaj pa m nan ki se betphoenix.site. E la, nan pati foutbòl la, y ap ba w diferan konpetisyon ki genyen. Ban m pran foutbòl pou nou, m klike, prenons pa egzanp, m klike sou foutbòl. Sa se match k ap genyen ant jodi avèk demen si Dye ve. Ok. La, bon, ankò yon fwa, platfòm sa li mye paske Paryaj pa m fè tout efò pou fè l an kreyòl. Ban m klike sou Angletè, yo di m èske m ap jwe Premier League, m pran Premier League. Ok, la, m klike sou Premier League. M panse sa ap ede nou konprann. Tankou le 12 desanm, ap gen Wolverhampton k ap jwe avèk Aston Villa. Mwen klike sou match la. Wè la, l ap mache. Epi la, yo di m konsa ke viktwa Wolverhampton, li se 2.33. Nul se 3.35. Epi viktwa Aston Villa se 3.25. La, m panse ke nou konprann. Ankò yon fwa, lè m desann anba la, sa se posibilite doub chans. Posibilite doub chans pou Wolverhampton, posibilite doub chans pou Aston Villa. E la, si m al nan 12 la, mwen di youn ladan yo ap bat kanmenm. Sa ki genyen lè w jwe 12 la, se kèlkeswa ekip ki bat la ou genyen. Mentnan, enkonvenyan ki genyen ladan an tou, depi yo fè match nul tou, sètadi ke ou pèdi. Ban m retounen ankò pou n kapab konprann kesyon kot la tou. La a mwen retounen dèyè, mwen vin klike sou foutbòl, mwen, m ap ouvè, m ap ouvè Lig dè Chanpyon kounya. Lè m ap ouvè Lig dè Chanpyon an kounya, yo di m gwoup, m ouvè gwoup la. Ban m chwazi match sa yo pou kapab wè kòman kesyon kot la repati. Ok, m chwa tankou pa egzanp, m pran viktwa pou tout ekip sa yo nèt. Viktwa. Tout ekip sa yo nèt m pran viktwa pou yo. Ok. Lè m fin pran viktwa pou tout ekip sa yo, wè, m ap klike sou kote w wè k jòn nan, kote k make pari seleksyone an. Ou wè la? M klike viktwa sou tout. Yo ma, kot la vini 436. Fò m di nou byen tou, paryaj pa m nan tout jwèt ki an Ayiti yo, se kot pa l yo ki pi wo. Kot pa paryaj pa m yo pi wo. Ok? Mentnan, men paryaj pa m, li gen plis difikilte pou jwe, pou genyen. Sa vle di, paryaj pa m, si w jwe sou li toutotan ke tout match yo pa fin jwe, pou yo konfime ke w genyen, ou p ap jwenn yon goud. Ki diferan de Gold Cash li menm, Gold Cash, sa ka rive w jwe 10 match, ou fè 6 premye viktwa yo, 4 match yo poko jwe, ou deside touche kòb 6 match yo, y ap peye w yo. La, ann tounen nan paryaj pa m, piske m ap finalize pati sa pou nou. La, si w ap gade, wè kantite lajan parye. M parye 100 goud. Piske kot la vini 436, y ap miltipliye 100 goud mwen jwe a pa 436 la. Li vin bay 43 610 goud. Sètadi ke si tout sa m te chwazi la yo, tout rezilta yo, yo tonbe daplon, e ou genyen, kòb w ap fè a se 43 600 goud si ou jwe pou 100 goud. Alò, m espere ke nou konprann videyo a. M panse ke nan yon lòt videyo, m ap gen pou m pale nou de, nan yon lòt videyo, m ap gen pou m pale nou de yon lòt platfòm. E m panse sa ap ede nou, nou menm ki ap jwe paryaj pa m. Mèsi paske w gade videyo sa a, mèsi paske w ap kite yon kòmantè. Mèsi si w potko abòne avèk chèn nan, w ap pwofite abòne avèk chèn nan. Mèsi si w gen yon sijesyon ke w ap fè, ou kapab fè sijesyon an anba videyo a. Mèsi paske w ap envite lòt zanmi w, fanmi w vin abòne avèk chèn nan. Paske nou la pou nou toujou pote bagay ki ap itil ou, bagay ki ap bon pou ou, bagay ki ase enteresan. Pa bliye ankò yn fwa abòne avèk chanèl la. Abòne avèk chanèl la, pataje videyo ke nou fè yo. Videyo yo ase enteresan, nou gen plizyè playlist sou YouTube kote ke nou pale de jeopolitik, nou pale de tuto, nou prezante plizyè tuto ki kapab ede avanse nan vi pèsonèl ou. Nou pale tou de sa ki konsène politik entènasyonal, nou pale de spò. Sètadi ke zanmi w, sèvitè w se yon moun ki konnen anpil bagay nan domèn entènèt, nan domèn tou relasyon entènasyonal, nan domèn foutbòl e ot bagay ke nou jije ki nesesè pou n fè w fè konesans avèk yo. Ankò yn fwa, pataje videyo a. Mèsi. Nou rete la pou jodi a. Espere rankontre yon lòt fwa nan yon lòt sòti.